Plis de siwo klasik yo, ji natirèl yo ede konbat tous e netwaye vwa respiratwa yo. Bonjou, bonswa tout moun, se avèk anpil chalè, kè kontan nou kontan antre lakay ou yon lòt fwa ankò pou n pote pou ou yon lòt videyo. Si se pou la premyè fwa ou tonbe sou chèn sa, n ap konseye w abòne epi klike tout sou ti klòch lan pou kapab resevwa notifikasyon nou yo an premye. Tous lan jeneralman se yon reflè defansif nan òganis lan k ap tante elimine sekresyon k ap akimile nan bwonch yo. Pou sa, nou pral fasilite w yon ji ki pral pèmèt ou netwaye kondwi respiratwa w yo. Avan nou rive pi lwen, bay videyo sa yon like. A chak like ou yo, ou ba nou plis adrenalin pou nou pote plis enfo pou ou. Ou tèlman touse, lang ou prèske kite bouch ou. Sa k rete pou bwat kòdòtòf ou rache a pa anpil. Eben ak resèt sa, pral gen kè kontan. Engredyan w ap gen bezwen pou fè resèt sa, w ap gen nesesite yon vyoyon vyolèt, yon zonyon vyolèt. W ap bezwen yon grenn sitwon, yon ti siwo myèl, 3 grenn kawòt. Kòman w pral prepare resèt sa? Avan nou di w kijan pou prepare resèt sa, an nou di w chak engredyan sa yo ki pral nan resèt lan, ki wòl yo pral jwe. Nou gen zonyon vyolèt lan, li menm ki pral pèmèt misk yo relakse yo. L ap pèmèt moun nan touse mwens, li fonksyone pou asm, tankou moun ki fè ki asmatik yo. Li diminye yon pwoteyin ki rele istamin ki responsab pou pwodui sekresyon nan bwonch yo. Aprè sa, nou gen sitwon, tout moun konnen sitwon an, li gen vitamin C ladan l, li se yon antiviral, yon antibakteryèn ki gen kapasite pou stimile sistèm iminitè nou, pou pèmèt nou rete fò, pou remonte defans kò nou, e li se yon anti-enflamatwa. Aprè sa, nou pral gen lòt engredyan k ap nan menm resèt sa ki se myèl. Myèl lan li menm li pral siprime reflè tous lan. De mèm, myèl lan li menm li gen yon pwoteyin anti-enfektyez ladan l ki kontribiye nan netwaye bwonch yo. Aprè sa, lòt eleman nou pral gen nan menm resèt sa ki se kawòt ki ekstrèmman bon pou po nou. Nou konnen kawòt gen vitamin A ladan l ki bon pou zye nou. Kawòt lan li menm li pral patisipe nan reparasyon mikez bwonchit yo ki deranje an epi l ap fasilite kirasyon bwonchit lan. Ji sa se yon bon antitousif e mikolitik. Gen 2 fason w kapab prepare resèt sa. N ap fin ba w ji an dabò, aprè sa n ap di w kijan w kapab prepare siwo an. Pou prepare ji an, w ap jis pran zonyon vyolèt ou, ou lave l, ou retire premye po k sou li an, ou rache l an peti mòso, ou mete l nan blendè. Aprè sa, w ap pran 3 grenn kawòt ou, w ap lave l tou, ou retire po an sou li, ou rache l an peti mòso, ou mete l nan blendè a. Avèk yon ti kras dlo, ou blende tout. W ap ajoute 2 kiyè siwo myèl ladan l, w ap bwase l oubyen w malakse l jis pou siwo myèl la kapab vin fè yon melanj omojèn ansanm avèk lòt 2 engredyan avan yo. Aprè sa, w ap ajoute ji grenn sitwon an ladan l. W ap konsome ji sa yon fwa oubyen 2 fwa pa jou. Ou gen dwa fin pran yon vè nan maten oubyen bò midi ankò ou pran yon lòt vè. Ou kapab fè sa pandan yon peryòd de 7 jou. Konsa w ap wè tous ou an li amelyore, konsa w ap wè ou mwens touse, w ap gen lestomak ou mwens fè w mal. Oubyen pwatrin ou ap mwens fè w mal. Men nan langaj vilgè lan, moun yo toujou di se pwatrin yo ki se lestomak lan, men pwatrin ou oubyen anndan w ap mwens fè w mal. Lòt fason w kapab prepare l ki se yon siwo, ou gen dwa pran menm zonyon vyolèt lan, ou rache l an wondèl, ou mete l nan yon asyèt. Ou pran 2 kiyè siwo myèl, ou vide sou li epi w vide ji sitwon an sou li, epi ou kouvri l avèk yon bagay kèlkonk epi w mete l dòmi nan seren. Fè tout yon nwit dòmi nan seren epi nan demen si Dye ve ou pran siwo sa, ou itilize l pou tous lan ke w genyen an. Li ekstrèmman bon, ekstrèmman efikas, l ap ba w rezilta nan yon ti bout tan. Ebyen se tout ti videyo sa ke nou te pote pou ou. Nou te kontan ansanm avèk ou. N ap ansanm avèk ou a la pwochèn. Pataje videyo an, like.